Wi, sa se gwad dominiken ki nan liy lan, nan liy fwontyè a k ap pase a Wanament, Ayiti. Yo ranpe Wanament. Sou teritwa nou y ap pase. Wi. Tout sa se chèf dominiken nan liy lan. Ajan BSAP yo fè rantre la. Wi. Se konsa. Bon, nou menm ajan BSAP, nou vin kanpe nan liy nan tou, se jis pou nou stope yo, pou yo pa kontinye pase nan liy nan. Tout sa ou wè la, se yon dezòd. Nou pa jwenn okenn otorite. Nou pa jwenn okenn otorite. Ou konprann? Nou pa jwenn okenn otorite ki pou si bay, se gras ajan BSAP yo ki fè sa, ou konprann? Men yo, sa se ajan BSAP yo ki la, k ap fè bagay. Wi, se sa. Wi, se konsa. Se gad Dominik, gwad dominiken, se yo menm ki pran tout fwontyè Ayiti a. Yo pran tout fwontyè Ayiti a pou yo pase. Sa se gras a ajan BSAP yo, yo t ap antre pi fon an Ayiti. Se gras a ajan BSAP yo ki la, an bon sòlda, ki ap mete prensip, ki koz ke yo vire tèt yo tounen kounye a wè, men yo antre nan teritwa a kounye a. Men se an Ayiti yo te ye la, yo t ap fè, yo t ap bagay, ap fè tout bagay, ou pa jwenn prezans okenn otorite. Sèlman ajan BSAP yo ou wè ki prezan la nan moman an la. Dakò?